Ochedagon, se sa k Ogou fè la. A Ochedagon, se sa k Ogou fè la. Sa w wè zansèt nou yo te fè a, sa vle di rantre nan chandbatay la. Rantre nan chandbatay la. Sa mande pou gen yon bravou ekstraòdinè, konkou nou pral mouri. E pou w antre nan chandbatay la pou al mouri. Se sa k Ogou Feray la. A Ochedagon, se sa k Ogou Feray la. Ogou Feray pa bezwen moun ki poko prè pou l ap batay, se sa k fè l di w, se mete yo mete l veye, l ap tann lè gen sòlda ki prè pou batay, sa vle di l ap tann lè gen moun ki prè pou yo mouri, pou san yo koule paske yo p ap rete nan sa yo ye la, yo pito mouri. Se sa k Ogou Feray la. Alò la kote nou ye la, se la nou rive, Ayisyen. Pa gen lòt, pa gen anyen ankò non la. Nou wè l. Leta livre nou bay bandi, tout kalite bandi. Leta livre nou bay oligak yo, yo livre nou bay kominote entènasyonal la, yo vann peyi nou sou nou san yo pa di nou sa. Yo bay yon gwoup ti mesye zam pou vin teworize nou. Nou wè menm lapolis la pa take nou, ap voye gaz sou nou, gaz lakrimojèn, ap tire sou nou lè n ap fè, sa vle di nou pa gen moun k ap vin sove nou. Pa gen okenn lòt bagay ki rete pou fè pou moun k ap mande, men kisa pou nou fè? Se pou nou rantre nan chandbatay la. Se sa k rete. Pa gen anyen ankò k rete. Tout pale ou wè k t ap fèt, ou wè m t ap pale okòmansman pou 2 zan m ap pale, m ap eksplike. Lè sa yo, nou t ap mete les points sur les i dans l'invisible. Pou lè nou rantre nan batay, pou lwa yo vin batay avèk nou. Se sa k t ap fèt. Kounya la, nou nan pati fizik batay la. Sa vle di fòk gon yon moman de deklanchè ki pou demare epi pou bagay sa gaye, pou wonn nan gaye epi batay la mennen. Pa gen anyen ankò. Si w wè tout sa ou wè lòt moun ap pale, ou wè se kenbe y ap kenbe w nan menm bagay la. W ap wè gen moun k ap di w, wi men ou konnen nou poko prepare pou batay, nou pa gen plan. Sa se bagay ki pou kenbe w. Sa se lè ènmi an ap vin avèk yon diskou. Sa se lòt antite nan tèt moun yo k ap pale. Menm moun vodouyizan yo tou k ap di konsa, men non, ou pa ka rantre nan batay. Sa vle di moun nan ofon, menm lè l ap pale w de lwa, menm lè li di w l ap sèvi lwa, men ofon li pa kwè, li pa vrèman fin konprann bagay sa oubyen li pa rantre ladan l nèt. Paske w wè lwa sa ou tande k rele, lwa sa ou tande pale de li ki rele Ogou Feray la, li pa annafè avèk moun ki lach. Li pa annafè avèk moun ki gen pwoblèm mouri non plis. Li pa annafè avèk moun konsa. Donk, de moun ou wè k ap poze kesyon, o mi, kisa k pral fèt? E nou pa konnen sa. Se paske moun sa yo wè ofon tout se te foulay. Yo pa konnen yo te foulay non. Yo panse yo te nan afè pa yo. Men m te toujou di nou se foulay yo ye, se kretyen yo ye. M te toujou di nou sa. Depi okòmansman m ap pale de egregò, m ap pale de franmason, m ap pale, se la pou w vin konprann paske tout bagay la, se la ou pral vin konprann sa k rele diferans ant yon moun k ap regle koze pèsonèl li, ki franmason, avèk yon moun vrèman vre ofon ki konekte avèk lwa yo, nan frekans lwa yo, jan zansèt nou te konekte pou yo menm pou yo te bay sa k te rele 1804 la. Se pa menm bagay, e sa k fè mwen m te pran san m te esplike nou diferans ki genyen ant yon egregò avèk lè w nan afè pa w. Se pa menm bagay, paske w wè moun, ou wè moun ki franmason an, ou wè moun ki li menm li mache tout kote nan tout sòs, l antre nan tout sòs, tout sa k pa pou li, l antre ladan l. Moun sa a, li p ap janm gon ogou feray sou li ki pa pè mouri, ki pral antre nan batay, k ap fè kèlkeswa sa pou l fè a. Li p ap genyen l. Ou konn sa k fè l p ap genyen l? Paske lòt antite ke l bay enèji yo, lòt antite sa yo, p ap janm, li pa ka gen fòs sa, li pa nan frekans sa ankò. Li pa nan frekans sa a. Li vin limite. E sa k fè nou te esplike w ki sa ki yon egregò. Li vin gen yon limit. Paske li se yon souzansanm nan afè moun yo. Li pa mèt koze. Paske w wè lwa sa a ou tande k rele, lwa sa a ou tande pale de li ki rele Ogou Feray la, li pa annafè avèk moun ki lach. Li pa annafè avèk moun ki gen pwoblèm mouri non plis. Li pa annafè avèk moun konsa. Yo fè yon seremoni, plizyè seremoni. Men, gon moman k rive, yo rantre nan chandbatay la. Anpil mouri, anpil san koule. Gen moun menm gade m ki menm rantre, pran pitit li, l voye l nan kanon an pou l detone kanon an. Lè n ap pale de istwa, n ap pale de kapwa lamò ki sou cheval li, bagay. Enben, se sa k pou refèt wi la. Se pa kapwa lamò non k ap retounen. Kapwa lamò nan nou tout. Desalin p ap tounen non la, jan pwofèt Mackenson mande pou y al rele l. Non! Gon Desalin, gen Desalin li pou nou aktive lakay nou, sa vle di fò nou prè pou nou batay. Men ki jan w aktive l? Fò w prè pou di ou p ap viv nan kondisyon sa a. Se sa zansèt nou yo te di, nou p ap viv nan kondisyon sa a. Epi al chache fòs yo. Lè yo fin konnen yo mete les points sur les i dans l'invisible, yo konnen yo gen tout bagay, men yo konnen yo pral mouri. Yo pa t yon moun ki te chita yon seri de kote yo fin rele lwa yo, yo fin pran fòs, lwa yo fin, manman dantò fin fè seremoni, epi kounye a lè yo fini, yo tankou kretyen al chita yon kote yo di, Humm, ki moun ki pral fè batay sa la a? Non. Yo te gentan prè pou mouri. Sa pa t menm yon kesyon. Ki moun ki pral mouri? Li pa t menm yon kesyon, moun nan di w libète ou lanmò. Ou wè se yon moun ki prè pou l mouri. Men m te toujou di nou se foulay yo ye, se kretyen yo ye. M te toujou di nou sa. Paske ou pral wè nan, li vin soti nan langaj yo kounye a jodi a. Y ap mande, o, nou bezwen tèl bagay vin ede. Yo bliye si yo menm ankò yo gen lwa ke yo menm ke y ap sèvi, ki se antite, ki se kòd jenetik yo, ki la. Se pou sa yo la menm, pou vin antre nan batay avèk yo. Men, se yo menm ki pral batay. Sa vle di, sa k rele disèneman an, se yon gwo zouti li ye. E ou pa gen zouti sa lè w ap rantre nan lòt enèji. Se yonn nan bagay ou pèdi. Ou vin gen yon mank de disèneman. Paske ou anba manipilasyon egregò a. Paske lè w gen disèneman, w ap konn vrè ènmi w. Ou pa t ap nan bagay moun yo, pou kòmanse. Donk depi ou wè moun nan nan afè lòt bagay, li pa ka gen disèneman. Sa vle di, li gon verite, gon konesans li pa gen aksè avèk li. Wè li gen ti bagay li ka regle ti afè pa l, men bagay n ap pale la a, li pa gen bagay konsa. Alò ou wè, se jodi a, se kounye a, nou vin konprann enpòtans sa k te rele 1804 la. Nou pa t konprann li non. Nou pa t ko, tout lè n ap pale de 1804 e batay de Vètyè, nou pa t ko konprann li. Ou konn sa k fè nou pa t ko konprann li? Paske nou pa t ko janm reyalize ke moun sa yo ki te fè sa yo te pou fè a, yo te pare pou yo te bay vi yo. Se sa k fè l te rele libète ou lanmò. Nou di l wi, men nou potko janm rantre nan dimansyon. Ou wè sa n ap, ou konn sa n ap wè la, sa n ap, sa n ap, sa n ap wè la kounye a la nan peyi a. Jan nou vin konprann ki sa k batay la. Paske la li klè. Li klè kòm mwen di w, e fòk moun yo rantre nan batay. Moun ki te konn ap di m ap pale de vyolans, bagay konsa, m pa konn ki kote w konn tande gon batay, gon revolisyon, gon bagay ki fèt ki pou chanje lòd dè choz, ki pa t gen, ki pa t gen vyolans ladan l, ki pa t gen san koule ladan l. San ki moun ki pral koule? San anpil nan nou menm, oke? Nou ta prefere se plis san ènmi an k koule, men gen anpil lòt san k pral koule akoz de anpil lòt bagay, men ap gen domaj kolateral kanmenm. Plis gen anpil inyorans ki pral fè anpil nan san nou koule. Tankou ti mesye kenyen yo kounye a la a, nou te pale yo. Si w al gade sou paj mwen sou Facebook, nou te pale yo, nou te di yo konsa, lwa yo pa t ba yo pasaj pou yo te vin ann Ayiti. Alò, lè w wè lwa a di w pinga w fè yon bagay, ou menm ou pa genyen zye pou wè nan astwofizik lan, poukisa? Men men rezon an. Kounye a la a, y ap masakre kenyen yo. Ti mesye ap masakre kenyen yo. E sa fè mal, paske a chak fwa ou wè ke se nou menm ankò k ap atake len lòt, ènmi ap griyen dan l sou nou. Paske li menm se te objektif lan sa. Se sa k fè l pa t voye ti ameriken vin mouri la. Li chache kenyen yo vin la. Ou konprann? Se poutèt sa lwa yo pa t bay pasaj. Lwa yo te di non, yo pa vle pou kenyen yo vin la. Bon, nou fòse, nou fòse, epi bon, men rezilta a kounye a la. Ou konprann? Se sa. Sa w wè zansèt nou yo te fè a, sa vle di rantre nan chandbatay la. Rantre nan chandbatay la. Sa mande pou gen yon bravou ekstraòdinè, konkou nou pral mouri. E pou w antre nan chandbatay la pou al mouri. Se sa kongou feray la. Awochenago, se sa kongou feray la. Di nou konsa, depi o kòmansman m ap pale de egregò, m ap pale de franmason, m ap pale, se la pou w vin konprann, paske tout bagay la, li pral vin materyalize, se la ou pral vin konprann sa k rele diferans ant yon moun k ap regle koze pèsonèl li, ki franmason, ki renmen mete ti bagay li pou l alèz, pou l regle ti afè pèsonèl li, ou konprann, ki santi l byen, paske dou l ap chèche konesans, avèk yon moun vrèman vre ofon, ki konekte avèk lwa yo, nan nivo, nan frekans lwa yo. jan zansèt nou te konekte pou yo menm, pou yo te bay sa k te rele 1804 la. Se pa menm bagay, e sa k fè mwen m te pran san m te esplike nou diferans ki genyen ant yon egregò avèk lè w nan afè pa w. Se pa menm bagay. Paske ou wè moun, ou wè moun ki franmason an, ou wè moun ki li menm li mache tout kote nan tout sòs, l antre nan tout sòs, tout sa k pa pou li, l antre ladan l. Moun sa a, li p ap janm gon ogou feray sou li ki pa pè mouri, ki pral antre nan batay, k ap fè kèlkeswa sa pou l fè a. Li p ap genyen l. Ou konn sa k fè l p ap genyen l? Paske lòt antite ke l bay enèji yo, lòt antite sa yo, p ap janm, li pa ka gen fòs sa, li pa nan frekans sa ankò. Li pa nan frekans sa. Li ka toujou al bay nan bay moun yo wi, men li vin limite. E sa k fè nou te esplike w ki sa ki yon egregò. Li vin gon limit. Paske li se yon souzansanm nan afè moun yo. Li pa mèt koze. Se lakay moun l ale. Se sa yo ba li, se li pou l pran. Li pa konnen se li menm ki pote fòs pa l bay moun yo. Li pa gen anyen moun yo ka ba li kòmsi nan sa l ye la, nan sa l ye la ki mande. Si w bezwen konn yon moun ki vrèman vre, gon vrè ogou feray sou li sèjousi, al gade moun ou wè ki fè yon bagay ki pi brav la. Yo vin deklare w lagè. Depi yon moun deklare w lagè, ou deja nan divizyon ansanm avèk li wi. Se ou k pa konprann sa. Mank de disèneman w fò ou menm ou pa konprann sa, ou chita sou menm tab avèk ènmi w. Se paske w pa konprann syans lan. Domèn de definisyon, w ap toujou yon souzansanm. Bon, nou se yon fonksyon nan domèn de definisyon, men w pa mèt afè. Ou p ap janm mèt afè. Ou ka toujou di wi, ou gen lwa ogou feray, men se pa lwa ogou feray k ap tann yon sòlda ki vle rantre nan chandbatay la, jan w wè zansèt nou te antre nan chandbatay la, yo te di libète ou lanmò, se pa t yon bagay nan djòl. Men si w jis fè yon ti medite, w ap wè, moun sa yo ki te antre nan batay, yo pa t nenpòt ki. Yo pa t chita konsa epi yo pa konn kisa pou yo fè, te gen yon moman yo konnen se nou menm ki pral batay la. Lè nou di libète ou lanmò a, se nou menm ki pral mouri. Yo pa t nan yon ilizyon tankou kretyen, ou konprann, k ap tann yon sovè oubyen ki panse gen yon lòt bagay. Non, yo te konnen se san yo k pral koule. Fanm, gason, se san nou k pral koule. Paske nou menm, poukisa? Nou pa vle egziste konsa ankò. Nou pito mouri. Sa vle di yo pral materyalize gwo refleksyon sa a pou yo fè l vin yon reyalite. Nou menm lè nou vin jwenn bagay yo fin fèt, tout moun fin mouri, sakrifis fin fèt, li nou vin alèz, kounye a nou tèlman vin alèz ke nou menm panse se moun sa yo k ap tounen pou yo vin goumen pou nou ankò, oubyen lwa yo n ap pale de yo a nou bliye se nou menm. Yo nan nou menm, lwa yo anjandre nou, yo mete fòs la sou nou, yo mete so sou nou pou lè w antre nan batay. Ou antre nan batay, ou konnen fòs ou ansanm avèk ou, se sa k fè lè w pral mouri, ou mouri avèk yon fyète, ou mouri avèk yon bravou, ou vle mouri menm. Se pa menm bagay avèk moun ki nan bagay franmason, ti egregò, yo pa ka rantre nan nivo sa, yo pa ka nan frekans lwa ogou feray sa, Desalin sa, yo pa ka ladann, paske antite ke y ap bay enèji yo a, antite sa deja manipile yo. Depi w wè moun nan pè, paske l ap tatone avèk lòt vye antite, lòt vye antite krisyanis, li nan franmason, li nan rozekrisyen, li gen bib nan men l, depi w gen bib nan men w, li nan Dye labib. L ap toujou vin redui l a heureux les pauvres en esprit, kèlkeswa sa w filozofi w wè l ap degaje, bèl pawòl ou wè l ap ba ou de lwa, li ka konnen yon seri de bèl pawòl de lwa. Ou konprann? Paske l leve nan tradisyon an. Men sa k rele disèneman an, li p ap genyen l. Paske l gen lòt antite, li gen bib nan men l. Bib fè w esklav. Ok? Egregò a, se konsa l fonksyone syantifikman. Depi Bib la nan men w, depi w ap ba l enèji, li pral adonbre w, li pral ba ou panse pawòl. E panse pawòl sa yo ap toujou limite e yo p ap janm nan e pou byennèt ou, ni nan enterè w. L ap toujou nan enterè ènmi an.